Wi. W ap travay wi, yo ba w manje 3 fwa pa jou. Pou moun, pou m ka pwouve nou sa, men Ayiti pap yo bay. Lè w vin nan manje an. Desayuno. Desayuno, sa vle di le maten, lè w fèk rive nan travay la, ou pran bagay. W ap wè ti papye sa li menm li ekri break. Sa vle di kounya la, li 10 è la. A 10 è, yo ba w break. Epi apre, nan aprè midi, ou gen yon lòt ti papye ankò ki ekri almuerzo. Sa vle di, zòn 1 è, 2 zè, lè travay la lage, oubyen vè zòn 1 è, 2 zè, tou depan de ki lè w gen pou al manje a, 1 è, 2 zè, 3 zè, epi w al manje. Kounye a m nan break la, men sa yo bay pou break la. Jan m toujou ap di nou an, w ap travay, y ap ba w manje, y ap peye w, y ap voye machin al chèche w. Poutan lakay nou, menm jwenn travay la se yon liks, se yon dwòg. Depi w pa nan dwòg, ou pa nan politik. Bon, menm si w te nan politik, èske yo pran swen moun konsa? Yo pa pran swen moun konsa. La pou m montre nou ki nivo nou ye. Nou menm nou dwe rekonèt eta nou pou nou grandi. Mwen m toujou di nou sa, ti videyo sa yo pou m montre nou diferans ki genyen lè n ap fè politik pou pèp. Tout desizyon n pran, n ap pran l pou pèp. Men lè n ap fè politik pou n kraze peyi tou, tout desizyon n pran, nou pran l kont pèp. Olye n kite pèp la travay pou l met kòb nan pòch li, nou prefere chak jou n ap bloke yon lari, pa vle moun nan fonksyone, rann li pi kokorat chak jou. Mèsi anpil.